Bonswa timoun, kòman nou ye? Nou deja konnen se Anne Lady Jean ki nan kay la. Mwen tounen bak a yon bèl ti videyo pou nou jodi an. Videyo jodi a kisa li ye? Se yon videyo pou m kapab remèsye a tout fanatik mwen yo ki toujou la pou mwen, pou yo sipòte mwen nan chak videyo ke mwen lage sou chanèl mwen an, ki pran le swen pou li videyo yo timoun. Sa fè m byen anpil e m pa gen bouch pou m ta remèsye chak grenn moun patikilyèman, men mwen fè yon remèsiman global pou chak moun ki pran tan yo pou te fè sa. E si m rive kote m rive a, se gras ansanm avèk nou menm. Se paske nou te toujou la pou mwen, nou te toujou vle pou m avanse. Se gras avèk nou menm ki fè chanèl la grandi, fanmi an grandi timoun. Anfen m pa konnen kisa mwen ka di ankò pou m ta remèsye chak grenn moun endepandan. E trè byento m ap mande nou eskiz tou poutèt nou wè m poko ka lage videyo rès feyton yo. Se pwoblèm ki pase e atis yo pa ka reyini, nou gen pwoblèm pou nou fè tounaj paske kote nou ye a yo fèmen peyi a, nou pa ka sòti, tout moun oblije rete lakay yo akoz de maladi a k ap fè ravay, ki kontinye ap fè ravay timoun. Mwen swete ke nou pran yon ti pasyans pou mwen, pou nou kapab tann feyton an. Epizòd 3 pral sòti, Zanmi Trayi, trè byento, men m pa ka ban nou jou ni dat paske san atann nenpòt lè m jwenn okazyon pou mwen fè tounaj la m ap lage l, m p ap kite nou soufri. Se poutèt sa, mwen fè ti videyo sa jis pou m kapab di nou pran ti pasyans pou mwen e mèsi a ou menm ki te la, ki toujou la pou mwen, ki toujou la ap sipòte m ni nan live mwen yo, ni nan chak grenn videyo mwen lage. Mwen renmen nou anpil, m ap mande nou tanpri pa bliye abòne ak chanèl la, like epi pataje videyo a. Mwen renmen nou tout, a la pwochèn timoun. Ban m pran kamera.